Enben jodi a nou vini avèk yon gwo deba pou nou ant Xbox Series 5 la avèk nouvo dènye modèl PS5 la. M konnen l sanble yon frijidè wi, men e pa yon frijidè li ye non, si w wè sa, yon PS5 ki gwo konsa wi papa. Men jodi a nou pral fokis pou nou wè ki diferans ki gen ant 2 konsòl sa yo, Xbox Series S la avèk PS5 la. Nou pral wè ki diferans ant pèfòmans, nou pral wè pakèt jwèt ki egziste sèlman sou PS5 ki pa egziste sou Xbox, tandiske gen jwèt ki egziste sou Xbox ki pa egziste sou PS5. Bagay tèt chaje nèt nou pral wè la. Enben, sa w ap tann frè pa m, rale ti chèz ou, paske m pral pot koze a ba ou nan ti mamit. Donk, ann nou swiv! Premye bagay n ap remake, n ap wè fizik 2 konsòl yo kijan yo diferan. W ap wè la a mwen gen PS5 lan, epi w ap wè la a mwen gen Xbox la. Tou lè 2 diferan an tèm de gwosè. W ap wè depi lè m mete frijidè a la, men m ap plede di frijidè, PS5 lan depi m mete l la a, w ap wè vrèman li pi gwo ke Xbox la. Donk, si w ap chache yon ti materyèl nòmal pou mete anba televizyon ki piti k ap byen chita anba l, enben ou gentan wè Xbox la fè pwen paske l pi piti. Yo tou lè 2 vini avèk opsyon kote ou ka kanpe, opsyon kote ou ka kouche. Depandaman de jan w vle mete l anba televizyon, konsa w ap mete l. Youn nan bagay ki genyen ki enteresan tou, se ke PS5 lan bay anpil opsyon kote w kapab design li jan w vle. Sètadi, panèl sa yo ke w ap gade la a, panèl blan an, ou kapab retire li epi w ranplase l pa lòt koulè. Chaje lòt koulè disponib sou mache a, ou kapab ranplase l pa mov, nwa, oubyen lòt koulè ki gen ti grafik sou yo tou. Si w pa fin renmen stil frijidè a, ou kapab ranplase l pa yon lòt koulè pou l ba l yon lòt design. Nan kesyon jwèt menm, kèlkeswa konsòl ou chwazi a, keseswa PS5 lan oswa Xbox la, w ap jwenn menm jwèt yo ki disponib. Men, e pa tout non, gen kèk jwèt ki eksklizif, ki sèlman disponib sou PS5, tandiske gen sèl jwèt ki disponib sèlman sou Xbox la. Sètadi, si w se yon moun ki tizè Spider-Man, ou renmen jwe Spider-Man, w ap rann kont ke PS5 la pi bon pou ou, paske se sèl sou PS5 ke w ka jwe Spider-Man. Tandiske si w se yon moun ki renmen ti kous machin ou, ou renmen Forza Horizon, se Xbox sa k ap ba w feeling sa, paske se sèl sou Xbox sa li disponib. Tandiske gen anpil lòt jwèt ki disponib sèlman sou Xbox la ke w p ap jwenn disponib sou PS5 la. PS5 la ap ba w feeling nan Spider-Man, tandiske Xbox la, l ap ba w feeling nan Forza. Sa vle di e ou k pou chwazi kiyès ou pi renmen. Figure-toi ke Xbox la kapab jwe tout ansyen jwèt ke Xbox te pwodui yo depi sou lane 2010. Tout ansyen jwèt sou Xbox 360, tout bagay sa yo, ansyen jwèt yo, w ap kapab jwe l sou Xbox. Ok, tandiske PS5 lan li menm, li pèmèt ou jwe ansyen jwèt PS4 yo, ebyen m twouve ke Xbox la fè 10 pwen, paske gen de seri de jwèt papa, m tèlman tizè yo mèt la, se sèl sou Xbox la m ka jwenn yo, paske jwèt sa yo, se yo pa refè nouvo modèl yo, donk si w anvi jwe jwèt sa yo, se sou Xbox la pou w jwe yo, paske se Xbox la ki kapab sipòte ansyen modèl jwèt yo. Tou lè 2 konsòl sa yo vin ak pil akseswa. W ap rann kont tou, PS5 lan ak Xbox la, yo tout vin avèk menm tip de akseswa w ap jwenn. Sètadi ou kapab achte kas pou yo, ou kapab achte manèt diferan koulè, diferan stil, ou kapab achte pakèt akseswa tankou hard drive, ou konekte hard drive ladan l pou w ba l plis espas, ni sou Xbox la, ni sou PS5 lan. Men, PS5 lan fè yon pwen. Kote l fè pwen, li gen yon akseswa ke Xbox la pa genyen. Enben, akseswa sa se yon akseswa VR. VR la, sètadi reyalite virtyèl. Donk, reyalite virtyèl la, sa l ye, se yon linèt ou mete nan je w, epi lè w gen PS5 lan, ou kapab wè nan yon espas 3D kote w ap vire tèt ou, pandan w ap vire tèt ou, ou wè w anndan jwèt la, w a di se anndan jwèt la w ye. Epi yo ba w 2 ti manèt tou ke w kenbe nan men w, kote w kapab jwe de seri de jwèt VR, sètadi de jwèt avèk reyalite virtyèl. Menm lè frijidè sa gwo, li bay gwo avantaj nan eksperyans VR la, paske eksperyans VR la pral pèmèt ou jwe jwèt yon lòt jan, l ap fè eksperyans lan yon lòt jan, paske ou nan yon dimansyon ke w pa t la anvan, yon dimansyon virtyèl, kote ou anndan jwèt lan, epi w ap jwe nòmalman san ke w pa bezwen ap gade yon televizyon. M twouve ke PS5 lan bay anpil avantaj nan sans sa sou Xbox la. Ann pale de manèt yo kounya. W ap gade la, mwen gen manèt Xbox la, tandiske la, mwen gen manèt PS5 la. Yo tou lè de sanble wi, men yo tou lè de gen vibe diferan. N ap kòmanse a Xbox la pou wè. W ap wè manèt Xbox la, nòmalman, li pran pil pa dèyè, ok? W ap achte ti pil kreyon pou li. Manèt Xbox la, nòmalman, depi w annik li dichaj, w annik retire pil yo, epi ou met nouvo pil. M twouve l on ti jan raz paske nan monn n ap viv lan la, nou pa t ap sipoze ap met pil nan remote. Nou te sipoze ap chaje l nòmalman. Men, fè atansyon, lè w met pil ladan l papa, manèt sa a se on manèt twòl li ye, se on manèt ki ka ba w 40 èdtan w ap jwe avè l san pwoblèm sou grenn pil la. PS5 lan p ap jwe non. Lè yo di n PlayStation p ap jwe, n panse e rans. Manèt PS5 lan li menm, li rele PS5 DualSense. Poukisa nèg yo rele l konsa daprè ou? Ebyen manèt PS5 lan bay pakèt avantaj. W ap wè la a nan mitan an, li gen yon ti trackpad. Enben trackpad sa, lè w ap pase dwèt ou sou li, w ap wè li pèmèt ou navige. Sa vle di, si w nan yon meni epi w ap pase dwèt ou sou trackpad la, w ap wè curseur la ap bouje nòmalman. Sou tèt sa, manèt la vini avèk ni yon mikwo, ni speaker. Sètadi, lè w ap jwe jwèt online ak zanmi w, n ap bouyi ti zen, ou pa bezwen met kas nan zòrèy ou, ou kapab pale dirèkteman nan manèt la, epi w ap ka tande zanmi w lan k ap pale dirèkteman nan manèt la, san ke w pa bezwen ap met kas nan zòrèy ou pral fè zòrèy ou grato. Enben, m twouve ke sa se yon gwo avantaj wi. Epi, sou tèt sa, w ap wè ke li pa pran pil, se batri l pran. Lè w ap jwe avèk PS5 sa, li gen ce qu'on appelle yon adaptive trigger. Adaptive trigger a, sa l ye li menm, se lè w peze bouton trigger a, li ba w repons, li ba w feedback. Sètadi, si w ap peze bouton an pandan w ap jwe yon jwèt, l ap ba w ti rezistans pandan w ap peze bouton an. L ap wè si w ap tire nan jwèt la, w ap santi ke manèt la ap ba w rezistans nan egzakteman nan trigger yo. Se yon bagay ki nouvo, se yon bagay ki ba w yon lòt eksperyans lè w ap jwe avè l. Epi sou tèt sa anplis, li genyen yon motion sensor ladan l. Sètadi, ou kab jwe a manèt la, moun ki renmen kous yo pa egzanp, si w ap jwe yon jwèt kous, w ap kouri machin, dirije manèt la, w a di se te yon volan machin. Sètadi, ou kenbe l konsa nan men w epi w ap vire agoch adwat, w a di yon volan machin, san ke w pa bezwen jwe nan bouton yo, w ap kontwole machin nan nòmalman gras avèk sensor ki anndan l yo. Ebyen m twouve ke manèt sa fè 10 pwen pa rapò avèk manèt Xbox la paske l chaje teknoloji ladan l. An nou wè, li gen speaker, li gen mikwo, li gen taptic feedback, epi li gen touchpad, epi sou tèt sa, li gen motion sensor. Daprè ou, ki konsekans sa genyen lefèt ke manèt sa vin avèk tout bèl opsyon sa? Ebyen konsekans lan senp, batri a dichaj rapid. Menm lè l gen yon batri ki ka pran chaj, batri sa lè l pran chaj, apèn si l ka ba w 15 èdtan ap jwe. Sa vle di vire tounen fò w konekte manèt sa, mete l sou chaj, mete l sou chaj. Sinon, si w pa mete l sou chaj, l ap dichaj nan men w, oubyen w ap oblije konekte yon kab pou w ap jwe avè l. Pandan m ap fè videyo sa, m sonje pou m di nou ke chanèl sa se nou k pou fè l grandi. Si nou ede m fè chanèl la grandi, sètadi si nou abòne a chanèl la, nou pataje videyo a, nou klike sou bouton like la, nou ap ede YouTube, algorit YouTube yo konnen ke videyo sa se yon bon videyo li ye. Donk sa pral pèmèt chanèl la vin pi gran, pi grandi. Tank chanèl la ap grandi, tank m ap kapab fè plis videyo pote ba nou. Donk, ann kontinye sipòte chanèl lan. Rann mwen sèvis sa. Klike sou bouton abòne oubyen subscribe la pou kapab abòne sou chanèl sa pou kapab branche sou lòt videyo n gen pou nou yo. An tèm de pèfòmans, daprè ou, ant PS5 lan ak Xbox la, kiyès ki pi rapid? Enben repons lan senp wi, tou lè 2 jwèt yo rapid, yo gen pratikman menm pèfòmans nan tèm de CPU, an tèm de GPU. Kat grafik la prèske menm bagay, mikropwosesè prèske menm bagay, yo tou lè 2 rapid. Men, gen yon bagay pou konnen, kote tou lè 2 kapab jwe jwèt rezolisyon 4K, w ap jwe jwèt an VR, w ap ouvè kò w, w ap byen pase, Xbox la gen yon opsyon ki rele Quick Resume. Sa l ye li menm, w ap wè ke lè w sot nan yon jwèt w al nan yon lòt, egzakteman kote w te ye a, li mete w ladan l rapid vit. Bon kounya, si w ap grate tèt ou pa konn kiyès ou pran, enben poze tèt ou 3 kesyon sa yo. Premye kesyon se, ki jwèt eksklizif ke w ta renmen jwe? Èske se Spider-Man oubyen èske se Forza? Enben se Forza san grate tèt, se Xbox la. Se Spider-Man san grate tèt, se PS5 lan. Ok, kounya dezyèm kesyon se kiyès nan manèt yo ke nou pi renmen? Èske se Xbox la oubyen èske se PS5 la? Èske se Xbox la paske l bay 40 èdtan chaj oubyen èske se PS5 lan paske li vin avèk pakèt lòt opsyon ke manèt Xbox la pa genyen? Lè nou fin reponn kesyon sa yo, gen yon dènye kesyon pou nou reponn ki se kesyon ki pi enpòtan an. Sou ki platfòm kote zanmi m ap jwe? Nou konn ba yo deja, lè nou achte jwèt sa yo pou nou kapab jwe yo ak zanmi nou. Donk, si zanmi nou gen menm konsòl avè nou, n ap ka jwe menm jwèt yo avè l. Men si zanmi nou pa gen menm konsòl la, nou p ap ka jwe. Donk, mwen menm, sa k pi enpòtan pou mwen, se twazyèm kesyon an. Mwen panse twa kesyon sa yo trè enpòtan paske lè w jwe a zanmi w, ou jwenn plis plezi. Donk, fòk ou poze tèt ou kesyon sa pou konnen kiyès nan konsòl sa yo pou pran. Èske se PS5 lan oubyen èske se Xbox sa? Mwen menm, m pito PS5 lan paske e la zanmi m yo ye. Donk, lè m bezwen jwe avè yo, m bezwen fè yon ti pati FIFA, yon ti pati foutbòl la, se ak zanmi m yo m kapab jwe avè l. Oubyen lè m bezwen fè yon ti tire nan Call of Duty, zanmi m yo e PS5 yo genyen. Donk, m pito PS5 lan, se pou sa m renmen PS5 lan, e pou sa m ap kenbe PS5 lan. Men ou menm, ou ta pito Xbox si w gen zanmi w ki sou Xbox. Donk, fè m konnen nan kòmantè yo kiyès nou pi renmen. Èske se PS5 lan oubyen Xbox la? Men fè m konnen poukisa n pito youn ou lòt. Epi ret branche sou channel pa w la pou w kapab jwenn lòt ti videyo n gen pou ou yo. Mèsi anpil!